Ou te renmen timoun te pase a? Non. Sa k pase, cheri? M pa t renmen l. Non, gon rezon pou sa. Depi m di w m pa renmen yon bagay, sèke m pa renmen l, pa fòse m, oke? Ah, cheri, si w gon pwoblèm, jis di mari w. Yon pwoblèm m gen la mwen. Jis di m wi, si. M bezwen telefòn. Telefòn, baby, nan moman la? Wi, m bezwen telefòn. Cheri, nan moman sa ou bezwen telefòn? Nan moman kote m ap travay la? Ou pap travay men m bezwen telefòn min. Ah, cheri, ou konnen m ap travay, ou bezwen telefòn. Ki m ap fè m telefòn nan? Mwen m di m bezwen degaje w fè tout sa w gen pou w fè pou ban mwen telefòn paske m nan nesesite sa. Cheri. Yo, sa k pase la menm? Kòman l ap enposib la? Yon telefòn ou pa ka achte bay moun li gentan enposib? Men m pa gen kòb. Ah, dèfwa sa, si w konnen ou pa ka jwenn men, ou fè rakòt men nou menm, twòp telefòn menm, telefòn yo ap pede sone pasi pala men. Pa sa m ka fè non. Telefòn yo anpil nan menm menm. Ah, nan wout la ye m pral lakay la la isi. Ok. Oh baby, kote w prale cheri? M pral kot yon nèg ki gen telefòn. Hey! Bonswa. Bonswa. M te tande t ap pale di kòmsi ou gen telefòn. Bon, m konn si sa ap deranje w, m nan nesesite yon telefòn. Monchè, si se pou telefòn, m p ap ba w manti, m gen sa agogo. So, m gen yo pa pil e pakèt, fè moun kado tou. Men kòmsi, m bay moun telefòn anpil wi, men yo gen kondisyon yo. Kòman sa? Ki kondisyon? M panse nan lavi an, yo nan lari an, yo konn kòman bagay yo ye nan moman an, so. Paske tout bagay yo se bay y ap ba w. Se m ba w, w ap ban m. Se konsa bagay yo ye. Men ou rive sou mwen klè kòman sa? E pou m ba w yon telefòn kòmsi fò w aksepte pou m plimen w tou. Pou plimen m? Pou telefòn nan? Bon, se apre nou al achte. M di ok, dakò. Wi. So, m bezwen m ale la. La? M di ok. Ki va chalè dayè larin ye so, sa pa pwoblèm. Ou dakò? Wi. Ou blonde pa menm eseye priye m nan bagay lanmou, m pa gen tan pou sa. Dayè. Ki bagay lanmou sa? Lanmou. Prese m prese wi. Lanmou, lanmou ma sex m egal 4 minit. Ou pale la twòp. Fè rapid. Ebyen m ale wi. Dakò, n ap ale. Kòm tou m pa nan kòmsi al nan relasyon avè w ankò men ou koupe twò di tande. Non, nou e di pou sa tou wi. Jan m te bezwen telefòn. Wouch, m sove. Talè. Woy! M pran nan 3 wa pou di gad telefòn nan pa bon li pa ka limen.